Si w se yon manman timoun, w ap bay timoun tete, w ap bay timoun bibon, gade videyo sa. W a di m sa w jwenn nan videyo sa. Gade kijan yon mouch vini, li poze nan yon bibon. Pandansetan, manman timoun nan fin ba l lèt, li depoze bibon an konsa, san l pa kouvri l, san l pa met anyen sou li. Mouch lan jwenn okazyon, li poze sou tèt bibon an. Li rale yon egwi k nan mouda l, li kaka anndan bibon an. W ap swiv nan videyo a, w ap wè sa l ap lage yo. An menm tan tou, l ap pase bagay la pou l pran kras lèt pou l manje. Men mikwòb sa ka tiye timoun nan, ka voye timoun nan lopital, ou ka menm di se lougawou k ap manje timoun nan, podyab, se pa lougawou, se yon mikwòb timoun nan ranmase nan bibon ke l ap bwè lèt pandansetan w pa pote atansyon ak sa, epi mouch poze sou li, li lage mikwòb anndan lèt, rès lèt ki rete a epi ou menm ou pa konnen, rès lèt sa ou bay timoun sa, timoun nan bwè l, epi mikwòb sa tonbe anndan vant li, li ba l vant fè mal, sa w tande a, kouri lopital ka grav. Men, m ta swete si w wè videyo sa, ou menm ki gen pitit ou, pa kite tèt bibon yo konsa. Toujou kouvri l, toujou mete yon bagay sou li.